Men fanm nan gen tèt ou gen tèt. Ou wè sa m vle di w? Li gen je ou gen je. Je a m t ap toujou gen l pa gen nan tèt li. Fanm nan gen tete ou gen tete men. Wi, m konn. Ou wè sa m di w li gen. Men kanpe la. Ou pa dwe pè fanm nan non JJM men. Ou pa dwe pè l baz. Ou wè sa m di w kanpe kanpe dan. Bonswa mesye, kòman nou ye, nou anfòm? Salut direktè yo, salut direktè yo. Silvouplè yo di m bon Jackie nan zòn nan li rete, men koulè baryè lakay la se yon baryè vè. Se yon baryè vè ki fèt an fè. E sa m vle di w fanm nan. E pa fè m pè. Ou pa dwe pè l baz. Direktè yo avè nou n ap pale wi direktè yo. Bon direktè sa krent e pè. Men se bòs Jak wi mesye, men se bòs Jak yo di m nan zòn nan baryè lakay li vè. Baz, nou te ka byen ede w vre men. Nou te ka byen ede nou vre men. Mesye, le problème c'est que men, nou pa pale kreyòl. Nou pa twò pale kreyòl, se sa k fè men nou pa ka fè anyen pou ou. Ou pa pale kreyòl. Wè sa m vle di w? Ah, ok. Men se bòs Jak, bòs Jak mesye. E pa nèg konn fè fewoni an? Wi, efektivman, efektivman, efektivman. Wi, e pa sa n di w la, nou pa pale kreyòl menm. Nou pa pale kreyòl, nou pa ka fè anyen pou ou. Ah ben, ann ale Jimmy. Nèg yo pa pale kreyòl. Mesye, m konprann sa k ap di a la wi. Enben, nòmal pou w konprann e ou k bezwen. E nou k pa ka konprann. Wi, nou pa pale kreyòl. Nou pa pale kreyòl, nou pa pale kreyòl. Jimmy, e ou toujou ap detounen blan sou konvèzasyon. E nan konsa k fè yo te, nan moute sou blan mal konsa k fè yo te depòte w avè w ya wi. Ann ale, ale. Monchè, mesye m konprann nou, mesye. Nou pa pale kreyòl.